Yo baz sak gen la man? M bezwen yon fi m bay travay la menn. Fè plizyè fanm vin kote m, sak pi konpetan li map chwazi. Ok? Ye, anben ok map tann ou. Oh, tout tan sa, kote medam sa yo? Ebyen yo pa bezwen travay vre? Ok, se nou 3 sa ki bezwen travay la, men se youn nan nou kap ka jwenn travay la. M pral poze nou chak la yon ti kesyon. Moun ki pi byen reponn li an, se li kap jwenn travay la. Ok, premye moun nan vin jwenn mwen nan biwo m ka poze w kesyon. Ok bèl ti chodi men kesyon an. An jeneral fanm gen 2 bouch. Ki diferans ki gen antre yo? Ok, li trè senp. Youn gen plim sou li, lòt la pa gen plim sou li. Woo, sa bon wi! Men ou mèt ale. M ap rele w pou m fè w konnen si w ap ka jwenn travay la. Ok? Ou mèt ale, m ap rele w. Yon lòt moun vin jwenn mwen m ka poze w kesyon. Ok ti manman, yon ti kesyon trè senp m pral poze w la. An jeneral, fanm gen 2 bouch. Ki diferans ki genyen antre 2 bouch sa yo? Nou 2 bouch sa yo, gen youn ki ka pale, lòt la pa ka pale. Woo, sa bon toujou wi. Men ok, pa gen pwoblèm. Ou mèt ale, m ap rele w m fè w konnen si w ap ka jwenn travay la, ok? Ou mèt ale, m ap rele w. Ok, dènye moun nan avanse m ka poze w kesyon. Ok bèl ti manman, yon ti kesyon trè senp m pral poze w la. An jeneral, fanm gen 2 bouch. Ki diferans ki genyen antre 2 bouch sa yo? Non 2 bouch sa yo, youn pou mwen, lòt la pou patwon ki pral ban m travay la. Ah, wè ou menm, ou twò konpetan pou travay la. Wè demen maten, a 8 è mèt vin travay. M ap tann ou ti cheri. Ok?